Mèsi, nou retounen nan dezyèm pati les grands dossiers de l'actualité. Aktyèlman, n ap tonbe nan enfòmasyon lokal de peyi Dayiti. Kòman dosye a ye an Ayiti? Ah, dosye yo terib. Dosye a terib. Dosye Ayiti a pran yon lòt faz. Li pran yon lòt faz pou oditè e telespektatè k ape swiv yo. Se ke la Repiblik Dominikèn gen nan tèt yo, rèv Repiblik Dominikèn se okipe Ayiti. Jodi a ankò yon fwa, reyinyon fèt a l'ONU, kote ke otorite dominiken yo, yo reyafime e yo mande pou ke Nasyonzini fè yon etid espesyal sur le cas d'Haïti à l'égard de République Dominicaine. Otorite dominiken yo anonse ke Ayiti se youn nan peyi ki ta vin pli danjere pou yo menm sur le plan touristique, administratif et autres. Daprè Repiblik Dominikèn, yo di ke le gouvernement haïtien, leta ayisyen pa fè anyen pou sekirize bòdè a. Daprè Repiblik Dominikèn, yo anonse si pa aza, ebyen, Nasyonzini ta remèt yo Ayiti, yo di nan 5 an, y ap chanje imaj Ayiti, y ap chanje sosyete a nan peyi Dayiti. Otorite dominiken yo anonse ke yo gen sekrè Ayiti. Yo di si ke nòmalman otorite ayisyen yo pa konn kòman pou yo te fè Ayiti mache, yo menm yo gen sekrè a. Yo di gen de zòn Ayiti se anba milyon ke Ayiti ap viv la. Men otorite ayisyen yo pa konn anyen. Yo lese yon richès ap gaspiye. De kote otorite nan Repiblik Dominikèn yo k ap pale, yo di ke pati sa k fè nou mal, nou lè Dominiken, se paske pati ki gen plis lò, plis petwòl la, ebyen se Ayiti ki genyen l. Nou menm, se minimòm nan ke l genyen. E se pou sela, piti, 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 n ap avanse sou teritwa sa a. Choz di, choz fèt, nan moman ou n ap pale la a, Repiblik Dominikèn timidman l ap rantre sou teritwa Ayiti a. Prèske chak jou, la Repiblik Dominikèn, ke l Malpas, ke l nan plizyè lòt kote ke Ayiti gen fwontyè avèk Repiblik Dominikèn, ebyen Dominiken yo kontinye ap avanse sou teren an. Yo di ke se sèten y ap genyen pou yo akapare Ayiti. E yo di nou gen de materyèl pou n kapab vrèman gouvène e dirije Ayiti. Men nan sitiyasyon ke Ayiti rive la a kounye a la a, pandan ke prezidan nou, politisyen ap pale anpil, Repiblik Dominikèn, yo genyen vrèman yon pwogram pou Ayiti. E jodi a la a, a l'ONU, mesye dominiken yo pèsiste. Yo di ke ti dwa yo ba nou la a, pou n kapab vrèman dirije pandan ke nou la a, ebyen fò n montre ki rèv nou e ki vizyon nou. Nou mande a tout Dominiken, prepare nou. Ayiti, lè ap di ke Ayiti se peyi ami nou, Ayiti se enmi nou. E lè yo poze de kesyon, Dominiken yo di kòman ou ka konprann ke yon peyi ki te okipe nou, epi pou nou pral di ke peyi sa se zanmi nou. Pa ditou. Il fo ke nou batay pou ke nou kapab remèt Ayiti sa ke l te fè nou an. Nòmalman, nou nan yon peyi ki modènize kounye a la. Nou nan yon peyi ki, sur le plan budgétaire, ke nou monte. Ayiti, nou pa ka konpare nou avèk Ayiti. Ayiti bezwen 50 an ankò pou l ta rive nan pwent pye nou. Repiblik Dominikèn fè konnen ke si gen moun k ap ranse, yo p ap ranse. Yo di nou gen yon lame ki fòt. Nou gen yon pèp ki motive. E nou gen yon pèp ki pa nan grangou. Nou gen yon ekonomi ki balanse. Nou gen de peyi ki ankadre nou. E yo poze de kesyon, ki peyi ki ankadre Ayiti? Pa gen youn. Sèl peyi ke Ayiti te genyen, ki te yon peyi ami, se te le Venezuela. Ayiti ba l yon kout kouto nan do, li trèt li. Jodi a, Ayiti te ka di ke l gen yon peyi alye. Repiblik Dominikèn deklare, nan jou k ap vini yo la a, y ap fè Ayiti tande yo. Yo di ke nou pa gen pwoblèm avèk pèp ayisyen an, men nou gen pwoblèm avèk gouvèneman ayisyen yo. Pèp ayisyen an pa konn anyen. Li se yon pèp ki inosan. Men nou pa pral aksepte pou ke nou aksepte Ayiti vin ape poze l. Rèv nou se okipe Ayiti. N ape raple a oditè yo, plizyè chèn de televizyon e radyo, genyen menm yon jounal ekri El Diario ki deklare ke Ayiti nan tan k pral vini yo la a, La Repiblik Dominikèn ap gen pou akapare l. Tout mwayen yo la, tout aparèy yo la sur place, e militè nou yo, se a se Repiblik Dominikèn k ap pale, yo prè, et nous avons le secret maintenant, nous les Dominicains, se kòmsi ke Ayiti se peyi nou li ye kounye a la. Sèvis sekrè nou an byen balanse, e nou gen yon sèvis k ap enfòme nou a la minit, ki menm o sen de otorite ayisyen yo, sa vle di ke pa gen anyen ki sekrè kounye a la a, e kan jou a vini, w ap wè debarkeman nou an, epi ou pral wè tout moun ap met ajenou. Se konsa ke otorite dominiken yo wè l. Eske nou menm nou ka ilizyone tèt nou pou nou di nou gen materyèl? Non. Eske nou gen yon ame ki ka bate avèk Repiblik Dominikèn? Non. Eske nou ka di, bon, nan tan pase yo la, grenadye alaso sa ki mouri zafè a yo? Non, nou pa ka di l. Paske kounye a yo pa kwè nan grenadye alaso sa ki mouri zafè a yo. Se grenad, se misil, se gwo zam lou. Eske nou genyen yo? Eske nou gen dè eleman ki antrene? Eske nou pral kwè nan menm tan lontan, nan 1800 yo, kounye a la? Non. Tan an modènize. Sa vle di ke pou Ayiti ta fè yon travay serye, l ap pran di tan. E la Repiblik Dominikèn, de kote pa yo, yo asire yo, yo kòmanse ap motive pèp yo, yo di se sèten, lokipasyon Dayiti pa two lwen. E lè otorite dominiken yo anonse l, nou konnen nou gen yon peyi, nou ka di ke nou fòt vrèman. Nou ka di Repiblik Dominikèn pa panse ke l pral, se yon ti piyay ke l pral pran. Men èske nou gen dè otorite ki valab vrèman? Si gen kout zam mare tout bon vre, otorite nou yo prè pou batay? Èske nèg sa yo pa pran viza pou yo kouri antre al aletranje, lese ti pèp la pou kont li? Tout sa yo fò n analize yo. Men la Repiblik Dominikèn anonse rèv li. L ap sitèlman ede Ayiti, pèp la pral, 1, la pral manje byen, 2, pèp la pral dòmi byen, 3, pèp la p ap nan ensekirite, 4, Repiblik Dominikèn anonse ke yo pral bay moun yo travay. Yo di yo pa ka konprann ke Ayiti gon dwàn, yon dwàn ki prèske pa itil anyen. Se li k resèt fiskal peyi a. Yo di w ke sa yo wè yo menm y ap fè nan dwàn yo, dè milyon de dola ke y ap antre, epi Ayiti se gaspiye. Ayiti ap gaspiye sa ke l genyen yo. Repiblik Dominikèn di w ke premye kote ke l pral pran, se Mol Sen Nikola. Yo di w la, yo pral pran l pou yo fè l fè yon lye touristik. E de Mol Sen Nikola, yo pral sitèlman fè de touris antre, ebyen, Ayiti p ap bezwen, tout Ayisyen pral gen pou yo travay. Li di ke pou kapital la, plan pa yo, paske yo gentan gen plan yo bati, se refè kapital Ayiti a. Yo di w ke yon peyi ki li menm, ki gen yon kot ke yo pa ka konprann, se la a ke Ayiti pran kot li yo, se kote yo fè plis malpwòprete. Yo di w nou pa ka konprann, lè ke nou menm nou t ap eseye. Se sou Ayiti ke n kopye. Se nan moman lè n rive nan kapital la a Pòtoprens, lè n ap gade liy de Site Solèy, n ap antre Kafou, n ap pase sou zòn Leyogàn, n ap antre dan le sid, lè nou gade se paradi, Epi lè n gade se malpwòprete, se matyè fekal e ot, yon kote, yon peyi ki gen plaj, kote pou ke peyi a moun ta fè dè milyon pa jou sou le plan touristik, epi Ayisyen se sal li sal li. Yo di ke se premye bagay yo pral fè, se pwòpte peyi Dayiti, montre valè la pwòprete. Yo di ke Ayisyen an montre ke l malpwòp. E yo menm tou de kote pa yo, yo pral travay pou rebati Ayiti. Men plan ke Dominiken yo gen la a. E yo di ke plan pa yo a, y ap depoze l devan l'ONU pou yo montre enpòtans lan, ki danje ke Ayiti reprezante pou yo menm, e avèk danje ke Ayiti reprezante a, ki fasilite ke yo ka jwenn. Yo di ke l difisil, paske pou arive okipe yon peyi, il fo ke w konn mantalite, konsepsyon pèp la, la fason de viv pèp la, ki bezwen popilasyon an, ki sa w kapab ba li, e tout bagay sa yo pral antre an evidans. La, se otorite dominiken yo k ap pale. Yo montre w ke otorite ayisyen yo, yo konsidere yo kòm de nil. Reyinyon fèt jodi a a l'ONU, diskisyon fèt, men pa gen okenn desizyon ki pran. Yo senpleman mete l a letid e de kote dominiken yo, yo di yo pran dosye a la, y ap pataje l pou yo kapab gade kisa k ka fèt e kisa ke l'ONU pral fè, kisa l'OEA, Òganizasyon dè Zeta Ameriken, ap di, kisa de kote lòt peyi a lechèl entènasyonal, yo menm, kisa yo gen nan tèt yo. Yo di w ke Ayiti, nan moman an, yo pa konsidere ke se yon peyi k ap dirije. Si se pa yon peyi k ap dirije, yon okipasyon Ayiti l enpòtan. E se demand sa k ap fèt, se lòbi k ap fèt pou lokipasyon d'Ayiti. Nou panse ke l enpòtan, nou oblije enfòme oditè e telespektatè k ape swiv les grands dossiers de l'actualité sur votre chaîne de télévision HPM Haitian Public Media. E de kote Ayiti, nou konnen ke manifestasyon kontinye, genyen yon ensekirite. Maten an la, gen yon jèn gason de 27 an ki pèdi lavi l sou Channmas, kote ke yo fiziye misye nan tèt, ba l plizyè bal. E pi, dans des provinces, gen yon ensekirite k ap monte, e jèn yo, yo menm, yo kontinye ap mande la démission du président haïtien, Mesye Jovenel Moïse. Nou sur HPM Haitian Public Media. Non pa m se Edouard Laventure Ernest Molescott. Asiste sur la table de contrôle, c'est Ron Gonzalez, asisté par notre collaborateur Abner Gelin, Abner G. Et puis dans quelques instants, HPM Sport. Bonsoir.